se vè dènye jou jodi a. Kote w ale la, Vincent? Kote w ale? Non, kouzen, non. Lage m, kouzen. Non, kouzen, monchè. Lage m, lage m, lage m. Non, monchè, non, non. Non, sa devan, monchè. Lage m, lage m. M pa sèvi ak misye menm. Bon, kouzen, ou kite l ale. Bon, si l ap fè dega deyò. Imajine, bon, kouzen, e pa devan la, kouzen, e sa w kouzen, m di l pale, sa m pa ka fè pou li menm. Tèt chaje. Imajine, bon, moun nan se yon andikape, moun nan poko, ba l vag ou fini menm. Ah, m pa renmen kouzen non, kouzen genlè gen gwo san menn. Chaje menn, bon, m kou ta fè pale kò mwen menm. Ay, talè, m ta eseye kanpe la tann bis. Ah, m pa ka nan tann bis. M pa ka nan tann bis. A yon nèg ki gen kòb tankou m pa ka nan tann bis. Kite m rele yon Uber la, ay, m rele yon Uber m ap rive pi rapid. Bon, se machin prive ki ta sipoze vin dèyè m la. A yon nèg ki gen kòb tankou m nan ki afè. Kot misye? Kot misye? Kot misye? Fè misye kite visye. Patizan, sa w gen la? Sa gen la baz? Sa k ap fèt la? Gon pantè k ap mande la menn. Jodi a m t ap fè misye kite mandyan menm menn. M t ap fè kite mandyan. Misye twò vòlè menn. Kamarad. Non menn, on sèl 100 riyal m gen la menn pase. Bon moun nan, malere ap mande. Non monchè, se pa konsa on nèg ka mande menn. Nèg la ka, non monchè, nèg la plen kòb wi menn. Nèg la plen kòb se mwen. Ah, li plen kòb? Monchè, sa w konn li pase la? Epi misye brase m la a, papa. M te bay misye nenpòt 200 riyal la. Baz, m ap fout misye 4 katouch menm. Misye paske li sipoze vin mande la menm menn. Ah, mwen ou menm, menm lè nèg la plen kòb. Non monchè, misye plen kòb. Sa w konn li pase? M gen sèl 100 riyal. Misye mande kòb, m di monchè, m pa gen kòb non, m ap ba w 50 riyal. Misye chanje kòb la, ban m. Misye rale 2 woulo kòb menn. 2 woulo? Epi ankò sa k bèl la, misye pase. M voye madanm mwen achte yon spaghetti menm, misye brase madanm mwen tou wi. Misye brase madanm ou? Misye brase madanm mwen. Ah, sa anraje monchè. Epi misye brase m la tou, misye pran. M t ap fout misye 4 katouch. Ah, eben. M ap tounen moun. Wè moun pa bezwen ede moun ankò. Moun pa bezwen ede moun ankò. Demen la w vin, m ap fout misye 4 katouch menm. Eben m ale zanmi pa m, m ale. Pa gen pwoblèm, M ale. Respè menn. Misye vin a zam li pou l tire m wi. Monchè m p ap fout tann ou byen ankò. M an kay la, la. Se bon, jan m wè solèy sa cho a la, li gentan nan nenpòt 11 è la. Yè m te pran lari a, malgre m wè nèg sa te manke fini avè m, fò m repran lari a ankò wi. Men se m sezi bagay sa wi menn. Pou jan jounen an fin byen pase pou mwen, nèg la ale vini l rale zam li sou mwen menn kareman. Hey! Bon si nèg sa te touye m avèk zam li, sa m ta, bon dayè l pa t gentan jwenn mwen tou menn. Nèg la rale zam li sou mwen kareman, jounen an te gentan fin byen pase wi. M wè m gen tout bagay la, m panse lè m tounen m ap pase fè makèt ankò. Ay frijidè kay nèg isi pa ka manke anyen. Lage m la papa, m al nan lari a la, sa m jwenn ankò m ap pran. Monchè Wilny, men pou sa m rele w vin la baz. M konnen liv sa e liv ou pase deja, konn sa m di w la wi. Monchè, se devwa sa la baz m ap fè la men m manke konprann devwa a menm. Kòm m konnen ou fè liv la deja menn, pou m pran esplikasyon sa baz, m pa ka trase l byen menm. Sa m di w la wi menn. Bon, devwa se yon devwa ki trè fasil, paske nan devwa sa a, se desen sa a, nòmalman ki bay youn bay 3, ki bay 3 pati sa ki egal avèk menm desen sa a. Sa vle di yo ba w desen an, an jeneral yo mande w 3 pati ladan l. Yo mande w pati fwontal ki se pati anlè a, yo mande w pati enferyè a avèk pati sou kote a. Nan desen sa a, ou fè premye trase a ki pral ki se pati sa ki se pati fwontal la. Apre sa, ou vin, lè w pran desen sa, menm desen sa, ou vire l tèt anba. Kounye a li vin ba w pwen, menm kare a, kote li vin ba w yon pwen ki trase, ki pa trase an pwentiye. E la li vin ba w menm desen an, ki vin divize an de ki egal avèk menm pati sa. Sa vle di desen sa fè kisa? Sa vle di pyès sa, desen sa se kòmsi se yon pyès. Lè w ap pral koupe pyès la, pou koupe pyès la fòk ou trase l. Pou trase l, pou koupe l de moso an moso, e ase souvan nan pyès la ou gen 3 fasad ou ka wè. Ou ka wè pati anlè a, ou ka wè pati anba a, e ou ka wè pati sa w ap gade nan devan l. Sa vle di lè sa a, w ap bezwen trase pyès la, yo ba ou a, la a k ap vin ba w 3 desen sa yo, ki vin an jeneral, lè w pral trase, koupe pyès, materyèl ki ba w pyès la, ou vin gen posiblite, lè w fin koupe materyèl, ou al fòme yo ansanm k ap vin ba w menm desen sa yo. Bon, di mwen, ki pwoblèm ou konnen m plis genyen menn? Tankou m gen pwoblèm a lang nan men, tankou lang sa. Tankou pa egzanp, oh, Jè sa gen la pa? Sa gen nan peyi a. Ou ba anfòm menn? Ah, ou konn pa menn. Ou konnen se pa lekòl ou ka ban m pwoblèm menn. Ah, e sa fè m pa nan boul la ye. Nan boul la? Monchè, ki bò ou konn pa nan boul la menn? Ou konnen pa lekòl la monchè. Lekòl la ki m panik menn. Ah ben. Ou konnen m te kole nan devwa la, ou konn ki fè klas la deja. Pa m pa monchè ede m menn. Ah, ou konnen lekòl la enpòtan anpil. Eh, non, non, menn. Ah, patnè. Bon jodi a la fòm kite espas sa a wi. Paske si nèg sa ka vin avèk zam li la lòt jou pou l te touye m, ou pa janm konnen si l pap tounen vini ankò. Ay fòm kite. Oh! Bon vye inifòm mwen papa. Lè nèg la vini la pou l touye m. Pa jwenn mwen ankò. Jan m di w la Michel menm, ou wè, pwofesè a di konsa, menm jan w di a, tankou espas sa a la. Men ki pwoblèm m konnen m gen menm? Tankou se pwoblèm trase a menm, m pa ka trase a baz. Pou trase a, men kisa li ye. Men kote, men kisa w eksplike. Pou diminye de pwoblèm sa yo, ou bezwen itilize ferramenta sa yo ki vle di, ki ba w yon gwoup materyèl. Ok, ok. W ap itilize liy, w ap itilize yon valè nimerik, e w ap itilize yon liy ki rele ekstensyon. Ok, pe la, pe la. Ekstensyon. Ok. E nan liy di kota a, w ap itilize yon bagay ki rele seta. Seta sa se li menm ki se flèch. Sa vle di ki flèch la, w ap la, flèch sa, flèch sa. Wè, se flèch sa yo. Ok, ok. W ap pral itilize pou diferansye ki kote w ap pral, kòman w pral trase desen w nan, kote w pral mete nimewo ki genyen sou pyès ke ou pral trase a, sou desen ou pral fè a. Ok, pou m byen di w li, men, pa fasil men. Men tankou si m te non tankou yon nèg, tankou menm jan avè w, tankou m panse ou menm, ou la, ou tou di m sa, ou di ou la pou mwen, pou sipò w, nenpòt lè m bezwen w m rele w baz. Se poutèt sa m baz m jodi a m rele w baz pou w ban m esplikasyon byen. Ale baz, egzamen sa yo te ka rive sou mwen menm, sa di fòk m met gran may mwen baz, jis pou m, lè m jwenn egzamen baz li ka pou m ka pase menm, pa m vle pase menm. Ok. Pa vye klas sa baz, m vle kite espas sa dèyè menm, pou m pran klas pi wo menm. Bon, jan m ap byen gade a la, zòn sa la byen Ayisyen pase ladan wi. A yo di m e la Ayisyen yo baze yo, depi m poze m atè a la m pa ka pa jwenn Ayisyen. M ap poze m la, m trankil mwen la, nenpòt sa k pase a la m ap bwase l. Bonswa bèl ti cheri. Yon demwazèl w ap pase la m rele w ou pa menm reponn mwen. M pa tande sa non. Sa k ap fèt, ou anfòm? Anfòm wi. Genlè timoun zòn nan ye? Non, pase m ap pase. Ah, pase w ap pase? A di w ap fè yon ti mache? Ok, m konprann. Oh, moun epi jis di w ap akonpanye m? Non, sa pa anyen, so m te ka jis akonpanye w, petèt kote w ta prale a epi nou rive ansanm, sa w panse? Non, ok, mèsi. M pa jwe sa non. Ou pa jwe non? Men se pou sa w fè m gwòsè malonèt sa. M pa fè w malonèt, cheri. Tèt chaje. Final panse se yon bagay li ye la. Ou mande moun nan pou fè yon ti akonpanye l, l ap fè grimas. Men pou sa bon wi baz, bon pòch mwen plen la. Monchè Wilnick men mèsi anpil wi baz, mèsi anpil paske m te manke konprann devwa a men, konsa m di w la men. M panse kounya la, m panse m pral pran sanm la jis pou m fè devwa a byen, konsa m di w la non men. Ok. Bon, pa gen danje, kòm gen yon bagay ki trè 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 enpòtan m pral regle, m pap ka rete. Ok. Men mwen m la, m disponib, ou konn nimewo telefòn mwen, ou konn Facebook mwen, nenpòt lè ou bezwen m, ban m yon bri, rapid vit m ap rive sou ou la epi m ap ba w tout eksplikasyon nesesè ki genyen epi pou w avanse paske sa w ap fè a se yon bagay ki enpòtan. Lè w kite lakay ou vin nan yon lòt peyi fòk ou aprann. Mèsi, pa gen pwoblèm menn. N ap kwaze de men. Pa gen pwoblèm menn. M ap raple w pou nou pale menn. Respè. Pa gen pwoblèm menn. Mèsi o. Bagay la trè fasil wi menn. Bon m ale. M pral lakay la la. M pral manje yon bagay apre m a retounen ankò. E sa mwen misye depi lontan misye bon patnè m misye bay. Bon patnè. Misye la pou misye ban m tout esplikasyon nèt an jeneral. Pa gen pwoblèm. Ay bon m standby mwen la wi. Jezi papa voye moun wi, voye moun souple. Voye moun pou fè kidnape a. Ay la paske yè lòtrejou la m te fè 3000, jodi a la m pa konn konbyen m ta sipoze fè. Voye moun pou fè kidnape a la. M ta jwenn kèk moun. Oh demwazèl, demwazèl kòman w ye la? Wi, bèl demwazèl mwen. Sa vle di m wè w ap pase la a, epi m gen lontan m kokobe nan ponyèt la, sa fè lontan m kokobe ladan l. Menm si w ap pase la a, w ap pase la a epi si w ban m, ou lage yon bagay nan men m. Epi petèt m a manje yon bagay pandan jounen an, ou wè sa m di w? Ay m kokobe nan ponyèt la la a, m pa ka travay. Sa fè lontan. Sa fè lontan. Bon, kilè w gentan kokobe nan ponyèt sa a la? Hein? Ki lè w gentan kokobe nan Sa fè lontan, sa fè lontan m kokobe. Sa fè lontan. E pa ou menm fèk, talè m fèk sot ap pase la ou mande si w ka akonpanye m nan? Mwen menm ou te wè a? Wi, ou menm menm, devan an la. Kòman ou te wè m nan? Tankou nou menm gason ayisyen, kòman nou fè konsa? Oh, gad kòman yon demwazèl frekan, mesye. Kòman ou fè ap antre nan vi prive m konsa menm? Kounya m fèk sot kwaze avè w pou kounya ou gentan kokobe? Apa se yon frekan w te ye? Papa, gade lè w nou. Al fè wout ou, ale vouzan tande menn. Konsa pou mwen sa ap antre nan vi prive moun oh kilè m gentan kokobe? Gad yon teyat. Ah malgre m gen rad koko m kokobe ou gentan rekonèt mwen? Monchè m fout kokobe ankò tande menn.